Baby, m tounen. E ou m ta pral rele pou m mande kote w ye si w rive. Lè mwen vini, m tounen pou vin mete yon kotèks sou mwen. Kòman? Lè mwen vini, cheri, m tounen vin mete yon kotèks. Men poko, poko, poko. Ou serye, manmi? An kòmsi pou tout sakrifis m fè la, pou jan m travay, m bay sèvis, m anvi wè Sam, m konnen mwa sa la, m pral gen espwa m ap wè Sam nan. Kòmsi m poko ap wè Sam toujou? Ebyen cheri, si règ mwen vini mwa sa, ou pa t byen travay, ou pa t byen fè li pou te mete, pou te ka wè son bebe. Lòt mwa w a fè l cheri. Kòman lòt mwa m a fè l la? An kòmsi, men règ ou menm, kòmsi e sanwont règ ou sanwont konsa? Oh, kòman sa bebe? Non men fò m pale a règ ou, m oblije pale avè l, pou m konn si e nan po bannann li manje, pou m konn si e manje atè pa di mwen si e chen li ye. Sa w ap di la? Kòman sa m ap di a? M oblije pale, kòmsi yo di kòmsi gen moun, yo konn di gen moun ki manje atè pa di mèsi, ki chen, ki santiman yo nan po bannann. Kisa w gen cheri? Kisa w gen w ap pale konsa? Non men m nève. Kòmsi pou jan m bagay la m di m anvi wè Sam, m konnen mwa sa m pral gen espwa m pral wè Sam, kòmsi pou di m règ ou ankò vini la ankò. Enben cheri lòt mwa baby, lòt mwa wa travay pi byen pou ka wè san cheri. Tande, tande. Si w pa ka pou jan si m te prepare m nan fason sa pou m wè Sam nan mwa sa la, si w pa ka fè m wè Sam nan mwa sa, mwen m ap fè jan m konnen m ap wè Sam. M ap wè Sam. Oh, m ap wè Sam. M ap wè Sam. Hey, apa nèg la prèske touye m l ap wè san l, l ap wè san l. M ap wè Sam kanmenm. Oh cheri, sa pou fè kouto sa? Bon, men si w pa ka wè, fè m wè Sam, mwen m ap wè Sam, m ap fè yon jan m wè Sam kanmenm. Kisa w pral fè avè l? Ban m kouto a, kisa w pral fè avè l la? Non, m oblije fè, si w pa ka fè m wè l, mwen m ap fè yon fason m ap wè Sam. Bebe, ban m kouto a tande, m ap jwenn pwoblèm la, oh oh. M di w konsa lòt mwa, lòt mwa fè bagay la pi byen. Lè m ap ovile pou ka wè san w pitit, oh. W oblije, an vle di la, an se lè w ta pral koupe venn ou pou ka wè san w, e sa k t ap vle di konsa w ap wè san w? Men, men tande, a kondisyon. A kondisyon. Ou pa fè m wè san m mwa sa a, e m ta pral fè yon fason pou m wè san m, ou pa kite m wè san m. Ou pa kite m wè san m. A kondisyon lòt mwa, depi règ ou vini nan kay la, depi l vini nan kay la, kòm m wè gen lè yon santiman chen yon manje nan po bannann, depi l vini nan kay la, mwen m prale.